Nou konnen nouvèl la se disparisyon Pelé. Anpil moun te wè sa t ap rive, li pa t pote sante ditou pandan dènye koup di mond lan. Nou konnen tout enkyetid, tout jwè yo te eksprime solidarite ak Pelé ki te lopital e pandan dènye tan sa yo se toutan li lopital. Ebyen e foutbòl la pèdi wa li an jounen jodi a ki se Pelé. E Edson Arantes do Nascimento se tout non l. E ti non an se Pelé. Li mouri jodi a 29 desanm 2022 a nan Sao Paulo, kapital ekonomik peyi Brezil, a laj 82 lane. Se yon ikon absoli foutbòl mondyal la e li jwe yon wòl konsiderab nan transfòmasyon e foutbòl la nan lemond antye. E yo konsidere l kòm pi gran jwè nan tout istwa foutbòl la. Wa Pelé kite dèyè l e de souvni enkwayab nan sa ki konsène karyè li. Dayè li gen plizyè rekò jiskaprezan e ki poko bat, ki toujou kenbe. E donk e talan ekstrawòdinè li genyen li eksprime sou teren an ki emèveye plizyè jenerasyon moun ki pasyone de balon de foutbòl e ki enspire yon valè moun ou pa ka menm konte ki vin bay vokasyon fè anpil jèn al jwe foutbòl. Se li menm ki te fè tout bagay sa yo avan tout lòt moun n ap pale de yo jounen jodi a. Wa Pelé li mouri jodi a nan Sao Paulo a laj 82 zan e se sa ajan l anonse laprès e ladan yo e Associated Press. E imedyatman Pelé mouri se tout laprès nan lemond antye e ki te gentan pibliye atik e salye wa a ki make e ki transfòme foutbòl mondyal la e ki se youn nan pi gwo atis e nan sa ki konsène espò sa ki make pasaj li e transfòme l ajamè e pandan ventyèm syèk lan. Nan dènye mwa sa yo, ebyen brezilyen an se toutan li te lopital, li pa t pote l sante, patikilyèman pou kansè sa yo te dekouvri nan ane 2021 li te genyen nan trip li, nan kolon l, e avèk yon enfeksyon irinè. E donk mond foutbòl la an dèy ansanm avèk Brezil ki pèdi youn nan pi gran e ilistr reprezantan ni ki te toujou rete aktif e ki kontribye, byen ke l kite foutbòl la a laj 30 an, men l te toujou rete prezan nan spò sa a, ki se spò ki pi popilè sou planèt nan. Li se papa l ki te mennen n nan foutbòl, e li ti non sa a Pelé a, li pran l de Bilé, ki te gadyen Vasco de Gama, e kote papa l t ap evolye. E brezilyen Edson Arantes do Nascimento rapidman montre yon talan yo pa janm wè nan kesyon lè balon an nan pye l. E sa pral fè ke li siyen premye kontra l an 1956 ak klèb Santos lan. Li te gen sèlman 15 an. E li pral seleksyonè brezilyen pral seleksyone l. Li fèt nan yon vil yo rele Trois Cœurs e tout moun pral ebayi devan talan l e lè li fè demonstrasyon enkwayab e fasilite teknik li te genyen. Ebyen yo pa pral pran anpil tan pou yo seleksyone l pou pèfòmans li e rapidman ki pral montre se yon pwodij. Yo pral entegre l nan ekip nasyonal brezilyèn nan, Seleção a, e kote li pral make 2 premye seleksyon yo te chwazi l yo. Yo pral kenbe l pou l patisipe nan koup di mond 1958 ki t ap jwe ann Ewòp nan peyi Laswèd. E se la nan konpetisyon sa a li pral montre tout klas li apre li te fin blese ki te fè l pa t patisipe nan 2 premye match yo. Ebyen Pelé pral lanse l nan match kote l pral elimine URSS, Inyon Sovyetik, e li p ap manke tou sedui nan okazyon sa e kote Brezil pral enpoze l 2 a 0. Li te veritableman an etadgras, Pelé, apre sa l pral enskri 6 gòl nan koup di mond sa nan 3 match, youn kont Peyi Gal an kar de final, 3 kont Lafrans nan demi final e 2 kont Laswèd nan final e ki pral pwopilse alafwa Pelé e Seleçao a ki pral ranpòte premye tit mondyal li, ki pral efase pou tout yon nasyon chòk twomatik yo te genyen an 1950 lè Brezil te pèdi koup di mond li te òganize lakay li an devan Irigwe. Se te yon veritab katastwòf nasyonal, gen anpil Brezilyen ki te swiside tèt yo. A 17 an, Pelé pral pli jèn bitè e nan koup di mond nan faz final e jiskaprezan sa poko janm e poko gon lòt jwè ki ranplase l e l pral pli jèn chanpyon di mond e 2 rekò ki toujou kenbe jounen jodi a. E sepandan se pa sèlman e bi sa yo li te make ki fè de karyè l la yon karyè eksepsyonèl paske l pral ranpòte 2 lòt e koup ankò an 1962 nan peyi Chili e malgre l te blese e pou 3 dènye match yo e an 1970 nan peyi Meksik. Dat sa se yon veritab chedèv absoli antan ke as majè nan youn nan pi bèl ekip nan tout istwa mondyal, nan tout istwa foutbòl nan lemond. E se.